cheri. Konsa, m prefere ba w ti bijou sa. Mèsi. Ben, ou konnen ti kouri m fè talè a, ou konnen m gentan bouke. Kote ti kouri a fè w gentan bouke a cheri? Ou konnen m pa ka kouri avè w cheri. Non, mwen m pa bouke non. Ay! Pa fè sa. N ale non. Ou pa prese non, n ale. Yeah. It's your boy Zomo. Kòman e sa regle nou? Kòman la fanmi go? W ap fè rezime? E le langaj la, so la gon ti jan chone. Pitit, di m sa regle menm. Ah, pitit, m la, m ap. Kòman menaj ou ye, kòman w ap bouje, kòman w ap fonksyone? Lè anfòm mwen fè pitit mwen kontan nèg se mwen ki ta. Pas pale a pa di m ke son bo ti gason oubyen yon ti diri san pay. Mwen pou di w. Nèg la bon gason byen kanpe. On nèg gwo oubyen on nèg on ti blak oubyen on ti grimo. Li gwo oubyen seksi? On seksi. Bon ti vant, bon ti bagay. Anplis tou m tèlman damou nèg sa m pa konnen menm. Waw. Jan w ap pale de li a, bat yo ka ta jwenn lanmou. Non, pa gen fanm ki ka pran nèg sa nan men m. E vre? Wi, sa se sou fyèl mwen pou sa la. Ah bon? Sa depan de jan w fonksyone a moun nan oubyen jan w pale ansanm avè l la, jan w viv avè l la, ou pa pran lanmou. Non, m pa pran nèg sa. Twò damou nèg la, m vle fou. Ou ka bouke twò damou, jwenn yon moun ki pi enpòtan oubyen ki bon bèy li pa jwenn nan ou menm l ap jwenn nan yon lòt, l ap kite w, l ap pran lòt la. Non. Ou pa kwè? M pa kwè, m pa kwè. Mwen, sa m di w la, m kwè ladan l, kwè de li. Pa de sa menm, pitit, kilè w ap montre m li? E ban m nimewo w pou m ka rele w, pou m ka fè w rankontre. 509. Gade sa. Donk, n ap pale plis sou sa. Pwochèn okazyon l ap fè montre ak moun nan, n a gentan di plis pawòl. Dakò? Ok, dakò. Kot Kalodja m t ap rive la? Se m ap fè wout la ansanm. Paske se la m t ap rive, m ap rive Kalodja, sa pa pwoblèm, n ap fè wout la ansanm. Dakò? E kòman nou ye medam? Nou anfòm. Se gen fanm voye nou la. Non, nou gen kèk tan nou pa wè nou rive non. Sa, nou p ap chita. Wi. N ap fè de twa minit. Dakò. Sa fè vre menm medam, m pa tande nou menm. Ou konnen pitit ak jan di sa bay kowona sa pa tèlman kite moun pran lari a. On ti pachat nou fèk fè nou gentan rive jis la. E ou menm, m pa tande w menm pa soti. Non pitit m jis la, se sèl dòmi, m pa soti menm. Waw, afè w li bon. Ah, kote sa, pitit mwen pa di sa mon baby. Talè, pa di m gade sa se zanmi w non. Zanmi m wi. Waw, m kontan. Jan w ap di sa vle di m pa ka zanmi w? Bon, m konnen ki moun ou ye gate sa w fin pale. Sa w konnen de mwen? Bon, a, pou li, sa k fè m ofri w chèz la kanmenm paske m konnen ki jan de moun ou ye. E poutan obligasyon gen pou te ban m chèz la. Waw. Pale non pitit. Eh, gade sa mande m ka fè w konnen jan de moun ou ye. Waw, gade sa. Ou pa konn ki jan de moun gate sa ye? Mwen m pa wè ki jan de moun ou ye. Wè e pa dèyè do m ap di sa, se devan m ap di sa. Si w pa konn pou li, mache mande ki moun gate sa ye. Men, ou fè m pè w. Kisa w konn de mwen? Moun kote m ye? Ou konnen kote m rete? Moun ki kote m ye? M pa konn kote w rete, gade sa menm m konnen ki jan. Ou konn tande enfòmasyon de mwen deja? Anpil. Non, w twonpe. Wè ou Miloura, si w konnen yon bagay pito w mete gate sa atè paske ou pa tande yon non yo bay tou gate sa paske Sa vle di non, pou mwen menm m renmen non an paske m pa wè sa son pwoblèm. E anplis non al avè m, se stil mwen konsa m ye menm. Ok, anplis, bèy zafè moun ap di, moun ap chanje de sou mwen, sa pa prete anyen sou mwen, paske m konnen sa m ye a, m kwè de tèt mwen. Anplis, nou pa konn ki van k voye w lakay mwen ansanm ak Miloura la, non. Gate sa. Bon, èske ou pa tande yon non yo bay gate sa? Se granmoun li pa gen sa k fè se gate sa yo bay, paske Ou menm non w gen granmoun. E pa se ou ri piti. Paske li, i se yon moun, vire tounen w tande nwe a goch a dwat. Wa tande. Sa fè w mal. Bagay la se bwase. Non, ou konnen zanman m ye, m ap prezante li, zanman m ye. W ap prezante li? Waw, m kontan pou ou ka prezante. E m si te prezante m, m te pran nèg la, sa se yon pwoblèm? Oh! Ou, tout moun sa gade sa. Kò a piti, kò a piti, apre sa gen bagay, ok. Antouka, Carlo di yon lòt fwa, Miloura ann ale paske mennaj mwen te kite lajan m fè manje pou li. Bò midi la, fò l ap gentan parèt, fò manje a gentan pare, pwochèn fwa ankò. Ann ale Miloura. M ale wi. Ah, Milo, m bliye telefòn mwen sou chèz la, talè. Ah, apa, gade sa bliye telefòn li la la. Mèsi. Ou wè menm si w pa pote pou Milo, w ap trennen pou li. Ey, gade sa, e pa lakanm nan pou vin trennen devan m la, tande. Anplis tou, e pa mwen ki te envite w lakanm. M pa mande w pou pawòl sa, ou wè pou nèg sa, gade pou wè si w pa trennen pou li. E pou sa menm, se devan m di, dekwa pou pa fè m anyen, paske m pa fòm. Milo a twò piti m ta pran nèg sa nan men. Gade m byen prè latèt o pye. Antoulèka, gade sa mete w deyò nan kay mwen, tande. On kay ou gen la? M pa konn non koke non, ou pa nan de bouch yo rete. Oh, dat m ap tann Miloura sa, li ban m randevou depi midi, men l 2 zè. Oh. An, se pou Miloura m pa t ap fè tout tan sa, kòm se yon ti gason lavi nan kè m, m kwè jan li pale m de li a m ka just renmen l, m ap tann li. Oh mesye dam, dat m t ap tann nou la, kounya nou parèt. M twò damou n ap jwe nan wout la. Gate sa se Dion, Dion se gate sa. Anchante Dion. Anchante gate sa. Ey, fè ti lage. Poukisa la? Sa pa yon pwoblèm, se just m ap salye moun nan. Cheri, sa. Gate sa se ti gason sa m t ap ba w la, nèg m renmen anpil. Ah bon? An palan de sa, ti gason sa pa mal non.